Radyo Bawon Entènasyonal ki k ap emèt sou sit wèb nou, radyo www.radyobawoninternational.com, e sou YouTube, Radyo Bawon Entènasyonal, sou Facebook, Radyo Bawon Entènasyonal, e sou TikTok, Radyo Bawon Entènasyonal, sur Instagram, Radyo Bawon Entènasyonal, ap di w yon gwo bonjou oubyen yon gwo bonswa, bèl bonjou, bèl bonswè, e tout moun, tout fan Radyo Bawon Entènasyonal. Kòm nou konnen, e chak maten, nou toujou pase e pote pwovèb jounen an pou ou. E se yon randevou ke nou genyen avèk ou, yon randevou ke nou p ap janm, nou p ap rate, e pou nou pote pou ou pwovèb jounen an. Alò, e krab mache, krab gra, se yon lapawoli e grandèt yo toujou di. Yo toujou lanse yon pawòl kremòl, yon koze kremòl, pou voye toya sou moun e ki pa vle travay, ki pa vle pran okenn inisyativ, ki k ap grate santi, ebyen yo toujou di w krab la gra. Se lè l mache, krab la gra. Ebyen, se yon mesaj pozitif ke nou pote pou ou maten an. Ebyen, ou menm k ap tande nou, k ap swiv radyo a, ebyen, se yon obligasyon, yon devwa pou ou menm kòm sitwayen, sitwayèn, pou al chèche travay. Ou dwe chèche travay. Ou dwe poze aksyon. Ou dwe fè jefò pou chanje kondisyon lavi w. Pa gen moun k ap chanje l pou ou. Se ou menm ki pou travay, ki pou poze aksyon, ki pou fè jefò pou ou kapab chanje kondisyon lavi w. Paske si ou leve chak jou, ou pa bouje, ou p ap janm vanse. Krab la pou l gra, chak maten, li oblije ap deplase, l ap mache pou l ka pran fòm kò l, pou l ka pran gwo, pou l ka pran, pou l ka pran, pou l ka gwosi, pou l ka gra. Se pou sa, e si ou leve chak maten, ou pa bouje, ou pa chèche yon bagay pou fè, ebyen ou p ap janm ka vanse. W ap mèg. Krab mache, krab gra. Yo toujou di chita pa bay. Chita pa bay. Ou konn tande sa osi? Chita pa bay. Ebyen, tout fan radyo Bawon Entènasyonal, chita pa bay. Krab mache, krab gra. Chèche yon travay, poze aksyon, fè jefò pou w chanje kondisyon lavi w. Paske chak maten w leve, ou pa bouje, ou pa chèche yon bagay pou w fè, ebyen ou p ap janm ka vanse. Pa gen pèsòn moun k ap vanse pou ou si ou pa vanse pou tèt pa w. Kenbe la, pa lage. E eseye mete pwovèb sa an aplikasyon. E pataje li avèk lòt zanmi w. Pataje, pataje o maksimòm. E pataje tout kontni nou yo, kontni Radyo Bawon Entènasyonal. N ap pote bèl emisyon pou ou, yon pakèt bèl lòt emisyon pou ou n ap pote pou ou. Fè n konfyans. Fè nou konfyans, n ap pote yon pakèt kichòy pou ou. Pase yon bon mèkredi. Kenbe la, pa lage.